nou fas a. Sa pou m flash li a? Mwen pa vòlè pou m flash li. Ki jan pou m flash li a? M pa vòlè pou m flash li. Ki jan pou flash li? Kòman m fè konnen moun ki flash li, moun ki twalèt? Èske m twalèt? Hey guys, sa k ap fèt? Kijan nou ye? M espere ke nou anfòm. So timoun, videyo jodi an kisa l pral ye? Se pral yon ti prank. Yon ti prank, m p ap rete twòp, m pa ka pale fò non plis. Kisa prank jodi a pral ye timoun? Nou konnen ke lè m pote prank pou nou, si se pa sou best friend mwen an, se sou manman m, si se pa sou manman m, se sou papa m, and sou ki moun ankò m konn fè prank? Sou kouzen m nan. So, men prank jodi an timoun, se sou best friend mwen an ke m pral fè l. Kisa prank lan pral ye timoun? So, m pa gentan pale, m pa gentan fè anyen, so se paske m ap prese, paske li pral vin la pou nou fè videyo. Ou konnen ke m gen kèk jou ke m pa poste sou chanèl lan, and then li t ap ankouraje m, li t ap pede di m konsa ke, so sa w panse, paske jodi a m off, m pa al travay. Li di sa w panse si nou fè videyo jodi a, m ap vin jwenn nou pou nou fè yon ti videyo. Epi pandan ke l di m sa a, gon ti ide ki tou pase nan tèt mwen, paske gon bagay ke m te order, yon fake doudou, yon fake doudou, moun ki pa konnen sa k doudou, yon fake twalèt, ke mwen te order sou Amazon, pou m te fè yon prank sou li lontan sa, men ki vin malerezman ke m te vin pa t gen tan ankò pou m te fè videyo, so prank lan te tou pa t janm fèt. Enben jodi a timoun, m apral pran l la. Li se yon moun kòmsi tanzantan pou l ap vini nan bathroom, pou l ap vin pipi. M konnen ke li p ap pa vin nan twalèt lan pou l pa vin pipi. So kisa m ap fè? M ap tann ke li, m ap chache yon kote pou m mete kamera a. So m pa bezwen konnen egzakteman ki kote. M ap mete yon kote like pou l pa wè l and then pou m make sure ke m bare l. M ap mete kamera a nan twalèt lan. And then m konnen ke l ap vin pipi. Epi m ap tann kou l fin pipi, m ap vini ansanm avèk bagay lan kèt. M kite bagay lan deyò a. Fò m ta montre nou. Fò m ta montre nou. Ok timoun. Sa se bagay lan ke mwen te order a. Nou ka wè. Nou ka wè egzakteman a kisa l sanble. Menm mwen m pè manyen bagay la. Ew! So ya timoun, m ap tann kou l fin pipi epi m lage l nan twalèt lan. Epi lè m fin lage l nan twalèt lan, m ap pral kote l deyò a. M ap di l konsa ke, e pa l twalèt nan twalèt lan, li pa flush li. Like, m ap di l sa avèk yon atitid pou l gentan konnen ke m pa kontan. So, depi moun vin lakay mwen, ou vin twalèt oubyen ou vin pipi, fò make sure ke ou flushe twalèt mwen. So, m ap pale avè l konsa, m ap fè l santi ke m pa kontan. Epi kounya la pou nou wè kijan l ap reyaji. Pou nou wè reyaksyon manzè. So, timoun ret branche. N ap wè talè. So, avan menm ke m ale, m ap di ou menm k ap gade ti videyo sa tou ki poko abòne ansanm avèk chanèl lan, pa neglije fè sa kounya, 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 pou w ka fè pati de Team Kas lan. So, ale sou ti bouton subscribe lan, peze ti klòch lan pou YouTube ka toujou notifye w chak lè mwen lage yon videyo. So, timoun, rete branche, n ap wè talè pou prank lan. 2 hours later. Oh my God. Ok timoun, so m ap try la kounya pou m set up kamera a. M pa konnen si manzè ap wè l la. M mete li nan fenèt bathroom nan. So, sa se twalèt lan ki la, li pral chita la. Sa se nan fenèt bathroom nan m mete l. So, piske si m fè sa konsa, nou p ap wè l, m ap oblije yon ti jan kite rido a ouvri. Ou konprann? Pou nou ka wè l. Men, m kwè ke li pa pral voye, lè l chita la, li pa pral voye je l. Si l chita konsa, sa ap bare l, li pa pral kiryez pou l gade. Si sèl si l ta konnen kamera ta la. Men, kòmsi si l jis vin pipi, li pa pral nan gade la. Ou konprann? Paske li jis nan fenèt lan. So, li gentan vini, jan ke m di nou an, m pral, sa se bagay lan. Sa se bagay lan. So, m ap kite kamera la. Paske m konnen li p ap pa vin pipi. L ap vin pipi kanmenm. So, m ap kite kamera la. And then, m panse ke lè l ap rantre nan pòt la, l ap wè. So, let's go, babies! Jodi a m di konsa, fò m pran manzè. Paske manzè m pa, mwen kote w wè m la m pa janm dòmi ak kou pou moun. Tôt ou tard, cheri, m ap remèt ou kou a kanmenm. So, ret branche timoun. A few moments later. Yeah. M pa konnen non, depi kilè. Yeah. Yeah. Non, l ap chèche avan pou sa. Pale. Antouka. Mwen te ta vle dakò avè sa, li di non, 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 non. Kason! Hein? M pale w. Anben ale non, ban m rele w talè. W ap fè la kaka? M ap rele w talè. Kote m sèvi a? W ap fè sèvyèt la? M pa ta ban m. W ap benyen papa? Lè w pipi la? Depi pipi fò m fè twalèt mwen. Pipi fèt la non, granmoun nan deyò a. Depi w pipi fò w fè twalèt. Bon, bon sèvyèt, kot sèvyèt mwen? M di w gon sèvyèt isi a. Fè twalèt mwen nan sa oubyen fè nan sa? Fè l la non. E pa sou twalèt ou chita? Ou mèt ale la vin pase m lòd la. Ale, ale, ale. Ale non, gen mare nou. Gade telefòn nan. Hein? Ou mouri nan twalèt sa, fè vit pou vin fè videyo a non. Talè, fini. Depi wap vin la wap al pipi ou tou wap plen. Pou ti pou dlo ap flash la oubyen? Hein? Sa sad wi. Depi m vin pipi nan kay ou a tou wap plen. A few minutes later. Ou pa ta di se yon bon twalèt mwen, yon timoun ap chache papye pou m siye nou. Ban m montre nou. Ban m montre nou koze timoun. Timoun èske nou wè bagay la? So kounya la sa m pral fè? M pral rele l, m pral rele l, m pral remete kamera a menm kote a ankò. So m pral rele l epi so m wè li twalèt nan twalèt la, li pa flouche l. So m ap pale like, m ap ba l yon atitid, m ap pale trè di avè l pou m montre ke m pa kontan. So. M panse ke Eh, si telefòn sa tonbe la timoun gon kivèt dlo nan tòb lan la, l ap tonbe ladan l tchouboum. So, ok. Papa! Malo! Ou te twalèt? Non. Te wè m te mande w si w t ap twalèt ou te di non. M pa twalèt. What you mean, what the heck is that? Ooh! Yo! Flush that shit! Flush that shit. Of course, se ou sot twalèt lan. M pa twalèt! M pa twalèt! Non, pipi, pipi! Flush li! Oh, ou menm, enben se pou sa m rele w, paske m pa renmen, se sa k fè depi wè m al kay moun mwen menm, depi m mande pou m use bathroom, m toujou flushe twalèt, m pa janm kite swa pipi, swa twalèt, m pa twalèt, baby, e pipi m pipi. Pa gen, manman w te vin nan bathroom, ou te vin la manman? Manman! Ou te vin nan twalèt lan la? Mwen menm? Hein. Sa l ye la? On twalèt ki ladann, sèl Fafa m sonje ki te antre nan twalèt la la, li gon twalèt ladann li pa flush li. Pa twalèt non, e pipi m pipi la wi. Li di e pa li menm ki twalèt la. M pa twalèt e pipi m pipi baby. M pa twalèt non monchè tande m pa twalèt. M ta twalèt m tap flush li. Flush No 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 you flush it. I'm not gonna do it for you. Kòman pou m flush li a? Pou m pa twalèt pou m flush li. Ou serye? Oh, of course. Ou pa fouti serye. Of course m serye. Ew. M pa twalèt baby. M pa ka gade bagay ou a flush li. Li pa bagay mwen, m pa twalèt. M pa twalèt non. Kòman w fè ou pa ka di konsa w vin kay moun. M pa renmen sa, m pa renmen, ou konnen Cassandre m pa renmen lè m pa fè yon bagay yon moun ap plede avè m. M pa twalèt, m di w e pipi m pipi m annik pipi. M fè twalèt devan m fè w lonje sèvèt la First of all, pa gen moun ki vin antre nan twalèt la aprè w. Mwen menm ki antre aprè a m te di m ap vin pipi, se pandan m voye je m nan twalèt lan, mwen wè twalèt lan m tou pa pipi ankò. M pa twalèt non, li se pa t. Pitit la ap dòmi w ap lage chay sou do l. M pa twalèt non, trust mwen, Bondye tande m pa twalèt. Non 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 non. Si w pa twalèt kiyès, si w pa twalèt kiyès ki twalèt la? M pa twalèt, flush li pa, ou rele m, ata ou rele m pou w ap pale devan yon bagay konsa avè m? M pa twalèt. W ap flush li, w ap flush. Bon m pa twalèt pou m flush li, kilè pou m, manmi? W ap flush li. W ap flush li. Manmi! Men Cassandre vin la, Mannik vin pipi la, vin di konsa wi m te twalèt nan twalèt li m pa flush li wi. M pa renmen sa, m pa renmen lè m pa fè yon bagay yon moun ap di m fè l. M pa twalèt, e pipi Mannik vin la m just pipi w ap di konsa m twalèt nan twalèt. Ou konnen m pa renmen moun fè m sa. Ou gen pou fè m fache. Manman! Vin gade pou w wè. M pa twalèt. Li lè l ap pele di konsa oh m vin la m twalèt nan twalèt la m pa flush li. Men twalèt la ladann wi. Ew. Oh! Ew. Oh! An li fèl wi. Ou wè jan manzè ap ri e li k twalèt la vre. Ou wè pou l ap goumen. Ah non manmi. E ou k twalèt la vre gade jan l ap ri. Ou kraze depi w di e pou m fèl ankò m pral avèl wi. M pa twalèt. Paske si se pa ou ki te fèl ou tap fache. Gade jan w ap ri. M pa twalèt. Tout moun konn twalèt. Si m twalèt m ap di w wi m twalèt m te bliye flush. Si m di w m pa twalèt w ap vle di m la m twalèt. M pa renmen sa. Ou fè m fache wi. M pa renmen sa vre non. An men flush twalèt la non Fafa. Kijan pou m flush li a? Bon m pa twalèt pou m flush li. Kijan pou m flush li a? M pa twalèt pou m flush li. Ki moun ou vle pou flush li pou ou? Kòman m fè konnen moun ki flush li, moun ki twalèt? Èske m twalèt? Ew. Ranje kò w, ranje kò w Fafa, ranje kò w. M pa flush li non. Ale non al flush twalèt ou a. Bon m pa twalèt pou m flush li. Ou t ap ri m. Atè a ou t ap rete pou ri m. Ok. Eh! M ap flush li ou di e mwen k twalèt m ap flush li. Non, on prank li ye. Prank kisa? Gade koze, ranje kò w. Kote w jwenn bout twalèt sa prank lan? Kote w jwenn li? Ou twalèt pou fè prank sou mwen? Ou twalèt pou ka fè on prank? On fake twalèt. On fake twalèt ew. Sa son fake twalèt? Wi, ou pa wè kamera a? Kot kamera a? You fine. Kote l? Gèt manman mesye. Gèt manman. Vin pran perik ou. Come get your perik. Ban mwen gason. Men non. Vin di sa. Vin di. Ban mouda w avan. Ban mouda w. Souple pa pou Vin di Team Cass la. Team Cass. Wi, di Team Cass. Alo, Team Cass. Team Cass. Kote w jwenn twalèt sa? M achte l dò, m achte l. Flush li mwen. Kòman pou m flush li a? manman barat manman m di oh! M fache men m pa ka kenbe ri jan manmi fè bagay la. Mezanmi moun yo ka fè mesye gade mwen ta di e bon twalèt la wi. Wi sanble e bon twalèt la wi. Yow jan wè twalèt la. Paske m annik vin la kèm gentan ew what the hell. Antoulèka cheri m remèt ou sa w te pran m nan tande. M remèt ou l. I got you back eh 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 timoun so si nou te renmen prank lan fè m wè nou ekri anba kòmantè a team Kas! Non, m te, m te, paske m te di nou m pa t ap dòmi ak ou pou li, pa vre? So, m pran l jodi a. Chen pou ou. Li te pran m, li te mande m fè threesome avèk mari m. Mande m sa k threesome nan, m pa konnen pou moun ki pa konn sa k threesome yo. Se a 3, li di mwen menm, li menm mari m pou nou nan yon chanm. Sa vle di la kounya la, mwen menm m prank li, m di l li kaka nan twalèt mwen. Nou konprann. So guys, pa bliye pase abone a channel mwen an ki se Kase. Koman sa va kamera? Kote l ye la avèk rido a, kòman w t ap fè wè l? Ou tande, rido a vre wi. Si nou poko abone ansanm avèk channel li an ki se Enjoy ak Fafane, pa bliye pase fè sa kounya la, peze ti bouton subscribe lan e ti klòch lan pou chak lè li lage yon video. Pou nou ka toujou wèl, pou YouTube ka toujou notifye nou. So m espere ke nou enjoy ti prank sa e m pwomèt nou plis toujou, enhen, plis prank toujou kap vini, plis toujou. Ou menm ki poko abòne ansanm avèk chanèl mwen an tou, m espere ke ti prank sa pral yon ti prank ki pral fè w enterese, fè pati de team Kas lan, peze ti bouton subscribe lan ni klòch lan pou YouTube ka toujou notifye w chak lè m lage yon videyo. So, m ale n a wè ankò nan yon pwochen videyo.